Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Se zanmi pa nou, Tayou La Luchadola ki antre lakay ou sou chanèl li an ki se Tayana Tiberius La Luchadola. Byenveni a ou menm. Ok, avan nou kòmanse, pa bliye ba nou yon like, kouri like videyo sa. Abòne si w poko fè sa, si w fèk tonbe sou chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou, lè sa n ap ka kominike plis, m ap ka konnen kisa nou panse, avi nou sou videyo sa. Jan nou ka wè l nan tit la, pou moun ki konnen m deja yo, pou moun ki abitye swiv mwen yo konnen mwen te pale de sa, men sou lòt chanèl mwen an. Men kòm chanèl sa gen pwoblèm epi sa nouvo, mwen retounen avè l pou ni ansyen ni nouvo abòne yo. Mezanmi, si nou konn tande pawòl sa nan bouch yon lòt moun nou konn pa nou konn pran l alalejè, mwen vin konfime nou, pou moun ki kwè nan mwen yo, pou moun ki konn abitye gad videyo m yo, mwen vin konfime nou se reyèl. Kisa li ye mes amours, se la puissance de la parole. Se de sa nou pral pale jodi a. Mwen vle nou konnen ke sa k ap soti nan bouch ou, sa k ap soti nan bouch lòt moun sou ou, sa yon moun pwononse anfèt, gen anpil efè. Sa w pwononse sou tèt ou gen yon lòt efè ankò. Ok, mwen vle nou pran abitid pou n ap pwononse de bèl bagay sou tèt nou, pou nou reve gran. Pa janm reve piti. Pa egzanp, nou menm Ayisyen nou gen tandans, nou renmen di m ta renmen gen yon ti entèl, m ta renmen gen yon ti kay, ti machin, ti sesi, ti sela, ti biznis, konsa nou pale. Men, lè n ap reve, lè n ap pale pou tèt nou, sa nou ta renmen genyen dans le futur, mwen ta renmen nou fè egzèsis sa a, nou di mwen vle tèl bagay. Mwen vle yon kay, mwen vle yon biznis, mwen vle yon machin, kòmsi pou nou egzèse sa, kòmsi pou nou pwononse de bèl bagay sou nou, konsa ke ansanm avèk fòs, ansanm avèk konviksyon, ansanm avèk fwa, ansanm avèk gete pou l ka vin jwenn nou, paske lapawòl ka mennen w lwen, pozitivman palan, konsa tou lapawòl ka detwi w. Ok, si w pa t konn sa, mwen vle fè w konn sa. Pafwa nou konn bloke, se nou menm ankò ki bloke tèt nou, paske dès le départ, nou te gentan di, a, m p ap kapab. Dès le départ, nou te gentan di konsa ke sa pa fèt pou mwen. Dès le départ, nou te gentan pwononse yon bagay kòmsi li tou ale, li tou kòmsi e tou febli manm ou, tou febli tout fib koneksyon genyen ki pozitif nan ou an, li tou kraze may ou, li tou plat ou, jan moun yo konn di an. Se trè enpòtan. Lè n ap pale sou tèt nou, aji lafwa nou, pale ansanm avèk konviksyon. Pa egzanp, mwen se Tayana di, mwen Tayana, mwen bezwen tèl bagay, e m mete m a la dispozisyon tankou pou bagay la rive sou mwen. Ok? Tankou, èske lòt moun, lòt pawòl lòt moun gen efè sou ou? Wi. Se verite, lòt pawòl lòt moun ka di sou ou ka gen efè sou ou, li ka detwi w, konsa tou l ka ede w pwogrese. Kounye a la, men lè yon moun di bon bagay sou ou, byen si ke ou menm ou asepte l. Tankou yon moun di konsa, wè ti pitit sa l ap rive. Ou di wi, m ap rive ansanm avèk fòs ak kouraj mwen, ou asepte, ou fè yon afimasyon de sa, nòmalman sa ap rive tou natirèl. Men konsa tou, si yon moun di konsa, wè tifi sa, l ap soti yon Ou pa di anyen, nòmalman ou deklanche ke tout sa moun nan di l ap rive sou ou. Pafwa konn wè w gon fon timoun, timoun nan tout sa l manyen li pa itil li anyen. Pafwa konn se paran ki konn afime yon bagay sou li ki fè ke timoun sa vin tou nil nan tout sa l ap fè. Pafwa se yon fanmi epi timoun sa pa konn kijan pou l voye bagay la, li kòmsi enèji yo voye sou li a. Li pa konn kijan pou l dezaktive sa. Li aktive l san rann kont, sa fè ke tout sa l ap fè, li santi ke li pa gen plas li ladan l. Mezanmi, li trè enpòtan. La puissance de votre parole peut vous détruire en même temps, peut vous garantir un avenir merveilleux, un avenir meilleur. Tanpri fè ti egzèsis sa lakay ou. Chak sa w bezwen, pandan ansanm avèk tèt ou. Pa menm chak sa w bezwen, menm si bagay la poko vini, aji lafwa w ladan l. Di konsa, tèl lè m ta renmen tèl bagay, tèl bagay. Ouvè may ou ladan l. Fin di l, pa tou fèmen espri w ladan l. Fin di l epi tou ap vin analize, imajine lè l vini, men sa w pral fè avè l, men sa w pral egzekite, men kijan w pral fè sa, men kijan w pral fè sesi, men kijan w pral fè sa ou vizyalize a pou l ka atenn, kòmsi, e jan moun yo konn di a, ka atenn espas, ka atenn o de lwen de la. M espere nou fè egzèsis sa lakay ou. Ou menm, chak sa yon moun di w, moun nan joure w, moun nan voye yon enèji sou ou, ou tonbe griyen dan w, ou pa voye l bak bay moun nan, oubyen ou pa afime yon lòt bagay sou tèt ou, sa w pran se pa w, paske la parole existe. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Avant toute la création, ce fut la parole. La parole était avec Dieu et la parole est Dieu. Se sa Bib la di. Sètadi li reyèl. Pa jwe a sa. Sètadi, kle lavi w nan men w, w a fè sa w vle. W a mennen l kote w vle paske se ou k ap gide l. Bye bye guys, à la prochaine.